Bonjou, bonswa tout moun, sa depan de a kilè wap gade video sa. Byenveni sou chanèl pa w la ki se Bayou TV. Nan video jodi a nou vin pale w de She Baby Love ki tap eksprime lanmou l pou Dimilòm. Answit nou vin pale w de D-Perfect ki te fè yon video Snapchat li menm ansanm ak Blondedy Ferdinand. Answit nou vin pale w de Izolan kote gen yon video kap sikile ta fè kwè Izolan goumen avèk yon ajan sekirite nan airport Santo Domingo a. Ebyen nan video jodi a nou vin pote klarifikasyon sou tout bagay sa yo pou ou. Rete gade video a de kòmansman jiska lafen pou ou ka konprann tout bagay. San pli tarde nap pase pou premye news lan, nou pral fè w wè kijan She Baby Love a Dimilòm te live epi kijan She Baby Love tap eksprime lanmou l pou Dimilòm. Ebyen nap kite w viv sa a de nawè w. Bebe, sa kap fèt? Mon amour chéri, depi m wè w gon jan krèt mwen bat. Ooh! Humm! M pap pale. Gon jan langyèt mwen bat depi m wè w. Ah! Bon, ey, m ap ba w nèg, ki bon nèg m ap pot pou ou wi. Non, zozo mwen vle, m pa vle l. Non, zozo mwen. M pa vle l. Ah! Hein? Oh! Oh, m ap pot misye, oh, m ap pot misye pou ou, man. Lè m ap Jan m ap gad misye a, jan m ap gad misye, l sanble yon nèg ki pa twò fò nan manje koko. Jan m ap gad misye, l sanble li zuzu avèk djòl li, li pa twò, hein? Nou pase pou dezyèm news lan, nou vin moutrew kijan D-Perfect avèk Blondedy yo tap jwe sou Snapchat. Se yon ti video ki vrèman relaksan, mwen panse ke sa enterese nou, se poutèt sa mwen pote li pou nou. I look good. I look good. Twazyèm news nou pote pou ou, nou vin pale w de Izolan. Gen yon video kap sikile ta fè kwè Izolan goumen avèk yon ajan sekirite an Repiblik Dominikèn. Ebyen mwen pral kite w viv ti video a epi di nou sa w panse nan espas kòmantè la. Answit, nou menm nap bay opinyon pa nou sou video a epi nap moutre yon pòs Izolan te fè sou paj Instagram ni pou klarifye sitiyasyon an. Ebyen ann swiv ansanm avè m. Ya, se pasó ahí, ey, se pasó ahí. Ustedes no lo pueden grabar. Porque, óyeme, la agresión no es tuya ni de ustedes, es él, el agresivo. Ok, kounya nou fin gade video a, mwen menm daprè sa m panse, se yon moun ki sanble ak Izolan, se pa Izolan. Answit, Izolan ta pral fè yon pòs pou l di ke nèg yo pran nan Izolan bò katedral, se pa li menm, li menm se pwojè li ansanm avèk Wyclef l ap prepare. Ebyen banm montre nou kijan Izolan li menm li te fè pòs la sou paj Instagram li an. Mèsi dèske w te rete gade videyo a de kòmansman jiska lafen, pa ezite abòne ak chanèl la, se sèl fason wap kapab ankouraje nou nan travay nap fè a pou nou ka pote plis videyo pou ou.